Nan yon entèvyou avèk Wendy Phel Unisono, enben, plizyè otorite deklare ofisyèlman ke chèf ayisyen yo, yo tout genyen yon gang, yon gwoup de ti mesye ame, chak chèf genyen yon gwoup gang dèyè yo ke yo menm y ap alimante. Se sa k fè ou deja konnen ki sa k fè ke Ayiti gen gwo zam konsa, gen plizyè zam, se ke chak moun, chak moun ki pase nan kès leta ou ki pase nan pouvwa piblik la, yo tou pwofite fòme este gwoup gang yo. E nou pral tande Wendy Phel avèk plizyè majistra ke yo pa t kite yo fè travay yo, dèske lòt otorite gen gwoup gang yo ki enpeche yo. Ann tande kijan sa te ye. Majistra te pase yon konsiy avèk yon gwoup gang ke l genyen, yo te ka anviwon 15 konsa, yo parèt sou komisè a, zam alamen, wòch, baton, yo te di komisè la, si pou al a Janwobè la, se sou san nou ap pase. Sa e tout swit la, pandan diskisyon an la, gentan tout endividi sa yo. Tout endividi sa yo gentan parèt. Jan li, jan bagay yo te pase a, se sa l di egzakteman. E nou menm, e nou te nan egzèsis fonksyon nou, kote ke lè nou te mande pou yo arete Jean Robert Bob, majistra li te fè opozisyon fòmèl a sa. E se a la suite de opozisyon sa ke yon gwoup de 10 a 15 jenn gason ame vini pou te lenche nou. Se nou te oblije pliye bagaj e nou soti avèk anpil difikilte nan zòn nan. Donk nou te menm an eta de kaziman an eta de sekestrasyon. Oh, konsa menm? Donk se sèn nan sa. Donk se yon sèn òrib kote ke nan egzèsis fonksyon nou, majistra li te sistematikman opoze a arestasyon an. Ok. E lè komisè a te di majistra sa, majistra a te pase yon konsiy avèk yon gwoup gang ke l genyen, yo te ka anviwon 15 konsa, yo parèt sou komisè a, zam alamen, wòch, baton, yo te di komisè la, si pou al a Janwobè la, se sou san nou ap pase. Sa e tout swit la, pandan diskisyon an la, gentan tout endividi sa yo. Tout endividi sa yo gentan parèt. Ou konprann? Paske komisè a di m, mwen komisè a di m sa. Lè l antre a Jean Robert la, se li menm, majistra a, e Jean Robert, delege depatmantal la, ki te chita. Men kou l fin di fòk li al a Jean Robert Ench lan, gentan gon konsiy ki fèt, nèg parèt manchèt, wòch, baton, yo di si pou al a Jean Robert la, se sou san nou pou mache. E sa k rive komisè la? Efektivman, polis, komisè la te gen 3 polis avè l. Men majistra a si tèlman tou pwisan, nèg yo parèt a zam nan men e yo lakay majistra a, yo pran, yo rale Jean Robert ak fòs devan komisè la. E komisè la te oblije pati san Jean Robert. E aprè sa, sa fèt bò 8 è, bò 10 è, gen yon machin ofisyèl ki rantre Tomond, sirèn, yo vini, yo pran Jean Robert, yo pati avèk li. Ok, e machin, veyikil ofisyèl sa a, ou pa konn kiyès ki pwopriyetè? Bon, il semblerait que se machin depite Marie Denise Bernardo. Men ou konn sa tou ke majistra a fè komisè a vin tande l, men li pa vle komisè a al avè l, e lè komisè a vle al avè l, gon yon gwoup endividi ki ame ki vini e komisè a oblije jete l? Marie Lucie, tande byen, mwen di w e m ap redi w li ankò, le moman jiskaske Marie Denise Bernardo, depite de Tomond, pa t Tomond, pa t Tomond. Inyore tout sa ke Wendy ap di la de Marie Denise Bernardo. Ok, donk ou menm ou di ke, sa w di Wendy? Byen, depite, m ta renmen, depite, tande m, ou di ke w ap travay darachpye pou ke Wendy Phel ta jwenn jistis. Men pandan ke w ap travay la, èske w konsyan ke w al dèyè revoke komisè la ki t ap anchaje de dosye a? Poukisa w fè l? Pandan ke, pandan ke, pandan. Atansyon, Wendy, Wendy, atansyon, atansyon, ou se yon timoun. Bagay ke w ap pale la, bagay ke w ap pale a la, ou pa konnen, ou pa enbi de li. Tande, ou konn wè, gen 3 pouvwa. Pouvwa egzekitif, pouvwa jidisyè, pouvwa lejislatif. Depite, depite, depite. Chak rete nan domèn pa yo, Wendy. E se deba sa, se pa yon deba ki sipoze fèt nan radyo. Depite, depite Bernardo, depite Bernardo. Wi. Premyèman, m pa, ou kòm Wendy pa reponn, ou di misye se yon timoun, misye se yon jounalis. Pa gen afè de timoun, de granmoun, donk l ap fè djòb li. E anplis se yon moun ki viktim de yon tantativ dasasina. Kesyon l poze a, èske ou menm depite ou fè pati de otorite nan zòn nan ki entèveni pou yo te kapab revoke komisè la, komisè gouvèneman, e finalman le ministre de la justice, selon sa Wendy Phel di, aprè notamman entèvansyon du président du Sénat, lè l tande kesyon jan l pase lòt bò a, li deside l pa revoke, li transfere l. La question, elle est claire, donk repons lan, èske ou gon bagay pou wè nan kesyon sa a? Ban m di w Marie Lucie, e m panse ke w ap konprann mwen trè byen sa ke m ap di an. E transfè osinon revokasyon yon komisè di gouvèneman osinon yon jij de pè, li pa relve nan atribisyon m. Pa tach mwen sa. Sa vle di si yon moun ta di ke Marie Denise Bernardo, depite, ta revoke osinon ta fè transfere yon komisè, m panse ke sa se travay lajistis, se pa depite Marie Denise. Si yon bagay pase nan paleman an, nan yon bagay ki pase o nivo paleman yo di Marie Denise, wi la ou ka kesyone m sou li, m ap di w wi. E m ap asime l paske m son fanm ki konn soti nan milye nan Ayiti trè trè pwofon lan, wi m konsyan ke m soti ladan l. Men nou menm tou, menm kan n soti ladan l lan, nou gon yon minimòm de fòmasyon, nou gon minimòm dedikasyon pou nou konnen tach nou antanke depite. Men atribisyon m, atribisyon m pa pou m revoke jij, atribisyon m pa pou m revoke komisè. Èske sa, ministè de la jistis li menm, e li fè travay li, pa Marie Denise. Ok. Ann konprann, ann konprann sa Marie Lucie. Ann konprann sa, se yon fanm k ap pale avèk ou. Non, men se pa ni fanm ni gason k ap pale avè m non, se yon depite k ap pale avè m. Pa gen sèks dèyè sa k ap di a la, ou konprann? E depite, ebyen, e, bon, e komisè la, paske m sonje komisè a te fè yon deklarasyon sou Vizyon 2000, ke lè yo te transfere l, li te eksplike se otorite Tomond, wi, ki te fè transfere l. Donk, ebyen, mèsi. Sa m ap di, m ap redi li ankò, Marie Lucie, sa, se achiman fo, paske sa, Marie Denise pa gen atribisyon sa. Non, depite, an depite, e pa timoun piti, e pa timoun piti, afè w ap di ke se pa depite a pa gen atribisyon sa, w konnen e pa konsa bagay yo fèt. E pa kesyon de, se bagay pou fè timoun dòmi la. Ou konprann? Ou konnen, ou pa pral voye yon nòt, ou pa pral voye yon nòt nan laprès pou w kapab di pou yo revoke yon moun e ke nou kapab jis jwe pye e men pou nou fè sa. Efektivman, te gen entèvansyon ki te fèt du côté du ministère de la justice e nou wè Wendy Phel, li menm site prezidan Sena ki te wè se yon enjistis k ap fèt. Delva di jistis an Ayiti sitou pou Ench se lajan. Donk, mwen menm m ta renmen pou ke otorite Ench yo ap tande n la, paske m wè y ap voye anpil mesaj ban mwen, moun Ench Tomond tout ap voye mesaj ban mwen la. Mwen m ta renmen voye mesaj sa pou jij Marie Mercier Destoel Jean Baptiste. M ap di jij la, lajistis la pou tout moun. Lè yon bagay konsa pase, fòk ou bay jistis ak moun ki merite jistis, fòk ou bay pèn ak moun ki merite pou pini. Paske sa fè lontan, Marie Lucie, depi ke jèn gason ap tonbe anba bal nan peyi sa a, annapre y ap arete moun pou ankèt, arete pil moun pou ankèt. Men dosye Wendy a yon dosye klè, poko gon arestasyon ki fèt sou li. Poko gon arestasyon ki fèt sou li. Èske jodi a ou la ou kontinye ap wè medsen? Wi, jiska mentnan. Ok. Vwala. Ebyen, mèsi, mèsi bokou, Wendy Phel. Donk, mwen m te panse sa te nesesite, vrèman nesesè pou te ekspoze sitiyasyon sa a e ke fè laj oditwa e Vizyon 2000 lan tande sa k ap pase e swit a tantativ dasasina sa a sou ou menm. Donk, se Jean Robert Vorbe ki tire sou ou. Gad di kò ansyen majistra Tomond, Jean Sauverne Delva, ke ministè enteryè revoke, men ki pli pwisan ke jamè nan Tomond, e ke lajistis li menm li pa kapab trete dosye a. Swit a sa, majistra Tomond lan avèk depite Marie Denise Bernardo, depite a ki demanti sa, men nou sot wè komisè gouvènman ki t ap trete kesyon an, Evens Frédéric, ebyen, depite a te rele l nan telefòn, plizyè fwa yo konvèse, e nan youn nan konvèsasyon te di l, majistra ou sou movèz pant e par la suite, ansyen minis de la justice, le ministre de la justice d'alors deside revoke l, e pa revoke l, transfere l, yo te mande revokasyon, li transfere l. Men kesyon an. Ebyen mèsi tout moun pou atansyon nou. Nan mikwo a se te Marie Lucie Bonhomme, Wendy Phel, ou gen 21 an, sa rive. Ebyen m swete w bon kouraj, paske lè w gen 20 an, menm lè w ap viv a, ou gen tout lavni devan w, epi m swete ke ou vin yon trè bon jounalis e ke ou kapab travay paske ou vrèman gen anpil kouraj jodi a anivèsè w vrèman li a chak ou travay ebyen bon anivèsè. Merci Marie Lucie, merci, merci beaucoup. Voilà, espesyalman pou Wendy Phel. C'était notre invité du jour. La rubrique Invité du jour est patronnée par Voilà, les assurances NASA.